Mesdames et messieurs la famille, Prezidan Jovenel Moïse li mouri. Prezidan Jovenel Moïse mouri, li konfime gen yon gwoup nèg ak zam ki sanble soti nan peyi etranje ki atake Prezidan Jovenel Moïse lakay li, yo tire sou li, Jovenel Moïse pran plizyè bal e misye li pa soti vivan, li mouri. Nouvèl la li konfime medam e mesye, Prezidan Jovenel Moïse nan moman nap pale la li pa egziste, peyi Dayiti pa gen prezidan. Commence tout d'abord par cette information. Le président haïtien Jovenel Moïse aurait été assassiné la nuit dernière. Selon un communiqué de la présidence haïtienne, un groupe d'individus non identifiés aurait attaqué sa résidence privée. La première dame haïtienne serait quant à elle blessée. Le Premier ministre appelle à présent la population haïtienne au calme. On n'en sait pas plus pour le moment. On y reviendra bien évidemment dans nos prochaines éditions.